Alo, bonswa, bonjou tout zanmi mwen yo, se avoka Lana Joseph, avoka pèp la. Gen anpil kesyon sou zafè papye travay anba azil. Alò, pwopozisyon ke imigrasyon fè pou yo kapab fè chanjman anba papye travay anba azil. Se pa yon lwa, se pwopozisyon ke yo fè. Kisa yo pwopoze? Ebyen, yo bezwen fè si yo sèten ke kounye a la, lè pwopozisyon sa vini lwa, si l tounen lwa tout bon vre, ebyen yo ta renmen chanje, olye w jwenn papye travay anba azil apre 6 mwa, yo bezwen pou w ret tann 1 an avan w ka aplike pou papye travay anba azil, epi li ka pran yon lòt 6 mwa ankò avan ke yo vin ba ou li. Ki vle di w ka fè petèt 1 an edmi ou poko janm jwenn papye travay anba azil. Ankò, yo vle mete ke yon moun ki ranpli pou azil apre 1 an, ebyen, moun sa gen dwa pa gen papye travay ditou. Yon moun ki rantre isi ilegal e ke ou rantre anba fil rakèt, ke yo pa t konnen ke ou nan peyi an, ebyen, ou gen 48 è de tan, 2 jou, pou w parèt devan yon ofisye pou w fè yo konnen entansyon w pou ranpli pou azil. Si w pa fè sa, ebyen, ou p ap nan papye travay, daprè pwopozisyon an, si l vin tounen lwa. E kounye a la, daprè pwopozisyon an, yo di konsa ke yo vle pou tout moun fè anprent, si w pa fè anprent, ou pèdi anprent, ou ka pa nan papye travay. E si w gen yon dosye kriminèl, li ka bloke papye travay ou. E ofisye an ap pral gen diskresyon pou l deside si l ap ba w papye travay, si l p ap ba ou papye travay. E ankò, yo bezwen pou yo kapab fè konnen ke si ke ou ranpli pou yon papye travay, gen erè, gen manti, ebyen sa kapab afekte dosye azil ou, li ka fè yo tande dosye a byen vit pou yo fè yon desizyon byen vit. E dènye maklouklou an, se ke yo bay, yo bezwen fè si ke lè yo fin fè pwopozisyon, lè yo vin fè sa tounen lwa, si l lwa tout bon, epi pati sa ladan l, yo bezwen di ke yo p ap ba ou papye travay anba azil si ke yo pa kapab pwouve pandan 90 jou ke lwa a an kou, ke ofisye azil tande dosye azil yo pandan 180 jou omwens. Si l pran plis ke 180 jou pou yo tande yon dosye azil, pou yo finalize avè yon dosye azil, ebyen, ou ka pa jwenn papye travay. Alò, se nou menm k ap fè desizyon ki lè pou yo tande dosye azil lan. Pou le moman, gen anpil moun ki gen 5 an, 10 an k ap ret tann pou yon ofisye rele yo pou yo fè yon desizyon final sou azil yo. Yo pa janm rele yo. Epi kounye a la, imigrasyon vle mete yon lwa pou di konsa, si ofisye a pa kapab jere tout dosye azil ki nan men yo, nan men USCIS, nan 180 jou, omwens, ke yo ka bloke papye travay pou tout moun. Monchè, bagay papye travay anba azil sa, se tèt chaje. Ankò, se pa yon lwa, se yon pwopozisyon ke li ye, ke yo vle mete an pye. N ap swete ke yo kraze bagay sa, paske si yo pa fè sa, ebyen nou mele avèk azil. Nou p ap kapab gen papye travay vrèman vre, paske moun yo ap bloke nou nan tout sans. Men nou konnen ke ou menm ki gon dosye, degaje w jere dosye ou depi kounye a la. Sa se yon pwopozisyon, se pa yon lwa, li pa gen efè sou okenn papye travay ou gen deja, oubyen dosye azil ou kounye a la, si w genyen pou ranpli pou papye travay anba azil la, degaje w fè sa. Si l tounen yon lwa, jan bagay yo ye a, bagay yo kapab mele. E lè yo fin deside, nan finisman avril lan, se lè sa y ap deside kòman bagay yo ap pati, si y ap kenbe tout lin pwopozisyon sa yo, si y ap retire enpe nan yo menm, oubyen si nou mele tout bon vre. Zanmi m, degaje w fè sa ke w gen pou fè. Zafè imigrasyon an, se pa jwèt avèk administrasyon sa. Si ke w bezwen nou, ou kapab rele nou nan 770 302 1485. 770 302 1485. Pa fè kè w sote pou w ap fè tèt cho nan lari an. Pran san w e konnen ke Bondye, li toujou an kontwòl. Pran san w. Mèsi.